jodi a la, tande sa m pral pale sou chanèl sa mezanmi e pran yon ti tan pou nou mezanmi paske pou nou ka tande dosye Babekyou ki tap pale sou rezo a jodi a la mezanmi kote Babekyou di li menm se menm lapolis sa yo gen tout dezòd sa yo kap fèt an Ayiti mezanmi lè yo ba yo 2 ka katouch pou yal fè misyon mezanmi band lapolis sa yo rive yo gate mitan nan ka sa yo mezanmi rès mitan k rete a mezanmi yo vann yo avè bandi yo Babekyou di li menm ka katouch la vann mezanmi 4000 dola nan 4000 dola sa yo lapolis yo gaspiye kòman menm 2000 dola yo pa menm gaspiye rès kòb sa yo mezanmi yal vann yo mezanmi nou deja konnen band lapolis sa yo an Ayiti mezanmi se yo menm kap kraze peyi a menm si nou wè Kenya sa yo antre an Ayiti mezanmi lapolis sa yo k antre an Ayiti ki Ayiti a mezanmi yap pran tèt Kenya yo pou Kenya yo pa rive fè anyen nan peyi a se pou sa nou wè Kenya yo menm Kenya yo menm an Ayiti mezanmi yo pa janm fè anyen serye ditou paske nou deja konnen lapolis yo Kenya yo vin jwenn yo an Ayiti kote nèg sa yo pran tèt nèg sa yo mezanmi ki fè nèg sa yo pa janm fè anyen serye nou deja konnen Babekyou di li menm depi nèg sa yo ap fè fas kare avè yo mezanmi yo pap janm bouke vide lapolis atè mezanmi nou deja konnen solda bandi sa yo gen sou yo mezanmi e lapolis sa yo pa soti avè bandi sa yo nou deja konnen polis sa yo mezanmi se kòb yo yap fè ki fè yo pa janm fè anyen an Ayiti mezanmi pou nap gade an Ayiti lè yo bay tout kòb tout katouch sa yo pou lapolis sa yo al fè misyon lapolis yo pran bal sa yo yo vann avè bandi se pou sa nou wè an Ayiti toujou tèt anba nan moman sa nap pale la nap gade lanmò 100 jou chak jou lanmò 100 jou ap vide lapolis atè.